Bonswa zanmi m yo, kòman nou ye? Se zanmi pa nou Frantz. M ta vin fè yon ti pale avèk nou konsènan anbasad Ayiti nan peyi Chili. Yo vin, yo lanse yon pwogram ki rele Anbasad la vin pi pre w. Pwogram sa se pou kisa l la? Enben kidonk, tout Ayisyen k ap viv nan lòt rejyon, nan lòt komin ki pa Santiago, ki ekate de Santiago, anbasad la ap pran yon delegasyon. Si tout fwa nou reyini nou, ann pran egzanp, yon 40, 30, 50 moun, nou ini nou, nou kolekte ansanm, lè sa, nou di, nou rele anbasad la, nou di men kantite moun nou gen ki bezwen fè paspò, ki bezwen fè anprent pou sètifika bòn vye mès, ki bezwen legalize ekstrè dachiv, ki bezwen legalize papye maryaj, ki bezwen fè ak de nesans, eksetera. N ap jis rele anbasad la avèk kantite moun nou gen an, anbasad la, l ap deplase ale nan rejyon ou dimwens komin kote w ye a, l ap vin ba w sèvis ke w bezwen an. Menm jan yo fè l pou nou menm isit nan rejyon kote n ap viv la ki se rejyon Magallanes, komin Punta Arenas, anbasad la debake la avèk yon delegasyon ki gen nan tèt li anbasadris Wedeline François Pierre ki vin bay kominote a sèvis pou tout tip de tramite ke yo bezwen fè. Pa bliye pwogram nan rele Anbasad la vin pi pre w. Anbasad la vin pi pre w, kidonk nou menm k ap viv nan yon zòn kominote ayisyèn nan, nan nenpòt rejyon nan peyi Chili, antann nou, ini nou, kolekte nou ansanm, epi lè nou fin gen kantite moun nou bezwen an, jis rele anbasad la, epi anbasad la l ap deplase, l ap vin ba nou sèvis ke nou bezwen an. Atansyon, m pa fè piblisite non, ni m pa gen kòb nan men m. Mwen sèlman apiye yon bagay ki bon. Si tout fwa anbasadris la tou l ap voye vant li tou, m ap kanpe la m di l voye vant li. M konnen nou menm Ayisyen, n a vin di se lajan m genyen m ap vin defann yo. M pa gen lajan nan men m. M jis ap fè yon videyo, m apiye yon bagay ki bon. Si l pa t bon, m t ap kanpe tou pou m di l pa bon. Kidonk, s on bèl demach, nou apresye l. Moun k ap viv nan zòn rekile yo, anbasad la ap vin pi pre w, l ap vin ba w sèvis. Ini nou, nou menm konpatriyòt, 30, 40, 50, kantite ki bezwen fè pyès la, epi rele anbasad la, lè sa, y ap kominike ansanm avèk nou, y ap vin di nou men ki jou, men ki dat, y ap kapab ba nou sèvis nan rejyon kote ke n ap viv la. Mwen renmen nou anpil. Non pa m se Frantz Jean Baptiste, pa bliye m toujou di nou chak grenn Ayisyen isit nan peyi Chili se frè m, chak grenn Ayisyèn se sè m. One love.